Mezanmi, kote moun sa yo ye? Apa yo pa janm pran telefòn nan? Oh, madanm cheri, kòman w ye la? Ah, pa nou, konnen fatig. Kounye a m antre la, m di bon m rele nou la pou m konn kòman Hermione ye. Li pa bon toujou? Sa w di m la? Oh oh. Wi sè m, m ap fè transfè a wi, demen si Dye ve m ap fè l. Enhen, m ap gade pou m wè si m avè w 200 dola. Èske w panse w ap kapab al lopital la avè l pou mwen? An l ap sifi? Mwen renmen e matant l ou ye. Se pa sifi w a degaje w avè li. Wi sè mwen. Kote Hermione? M fouti pale avè l non sè mwen. An l fon deplase? An pa gen pwoblèm non, demen si Dye ve m a pale avè l. Enben ok cheri, ou konnen kounya m sot travay, nou pap ka ret pale plis non. Wi sòm. M pral wè sa ma fè pou mesye a la. Enben ok cheri, m ap salye l pou ou. Dakò sè m. Bonne nuit à toi aussi. Dakò sè m. Bye bye. Bonne nuit à vous. Bye bye. Oh, kòman w ye la madanm? M pa pi mal non, gras a Dye, nou anfòm wi. Mè wi madanm pa m, e ou menm? Ok, ok, ok madanm. Ok madanm cheri. Wi, Hermione pa bon non, l toujou pa bon wi. Wi, l pa bon menm non. Wi madanm, fò ta voye kòb la pou l al lopital la wi, fò ta voye l lopital. Ah enben ok, ok sè m, ok madanm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Wi m panse 200 dola a, l ap fè yon bagay, si l pa ase ma fè w konnen, si yo ta bay egzamen kèlkonk. Ok madanm. Non, li pa la non, l fon deplase wi. Wi madanm pa mwen, wa pale avè l demen si Dye ve. Enben ok, demen si Dye ve w ap fè transfè a, pa gen pwoblèm madanm, pa gen pwoblèm cheri. Wi m konnen w p ap tèlman rete, ou fatige. Enben ok, pa gen pwoblèm, demen si Dye ve m a fè Hermione pale avè w. Salye mari w pou mwen madanm cheri. Enben ok sè m, enben dakò, babay, bòn nwi. Dakò babay. Kounya m fin pale ansanm avèk Magdou la. M konn kòman Hermione ye la kounya. Bon m al wè sa m al fè pou mesye sa la. Mezanmi ki mirak li poko rive. Bon m pwofite tire sandal nan pye m, m pral wè sa m ap fè pou li la. Ooh Jezi! Kilè pwoblèm sa yo ap fini? Fatig nan kò m, timoun malad nan kò m. Cheri! Oh bebe! Ou vini? M vini cheri, kòman w ye? Ah, m pa twò byen cheri. Kòman w fè jounen an la? Ah, kòmsi kòmsa. Sa k pase konsa, di m non. Ah, pwoblèm Hermione nan, m panse l te bon jiskaprezan. Pwoblèm Hermione toujou cheri, sa k pase? Wi, maladi a poko kite matant lan di m. Waw! Ki jan de maladi konsa, chak vire yon maladi, yon maladi menm, sa n ap fè nan ka sa? Lopital cheri pou nou voye l, lopital. Kounya la, matant lan di m, fò m fè transfè a, kounya m di l demen si Dye vle yo pa wè. Fò n fè transfè a. Kounya m di l m ap voye yon 200 dola. Men m pa gen 200 dola la non cheri, se yon pwoblèm m gen anba zòrye a la wi. Bon, ki pa yon pwoblèm, demen si Dye vle, m pa gen kòb avè m la non, men lè m pral travay, m ap tou pase nan biwo transfè a jis pou m kapab Voye kòb la ale. Voye kòb la ale, ou konprann sa m di w la? Enben l ap bon, pa gen pwoblèm non cheri. E ou menm kòman w pase jounen an la? Bon, ou konnen menn, akoz de pwoblèm Hermione sa m vin pran la, e pa ti pwoblèm menn, m pa ka travay menm, bon, lè m kouche m pase yon move jounen menm. Mwen pou dezabiye w tou? Apa w pa dezabiye bee? Sezi m sezi, sezisman wi cheri, men m bliye, m bliye wi menn. Pa e sa mwen. M poko fè soupe a non, mwen m al fè soupe a pou ou. Waw, ebyen. M tèlman gen travay pou m fè la, m tèlman gen bagay pou m fè. Bon m al fè soupe a, m pral retire rad sou mwen. M pral fè soupe. Ou wè sè sa a? Si m pa t gen l m pa konn sa m t ap fè. Tèlman, tèlman l ede nou, li tèlman sipòte nou, bon l menm di m konsa si kòb la pa bay, L ap mete. L ap degaje l avè l pou nou. Bon moun, bon moun, bon moun. M sot mande pou Hermione la, li di m Hermione fè yon vire. Men m pa ka konprann sa tou non. Nou pa jwenn sè sa yo ankò non. Li pa fasil non. Pa gen moun sa yo ankò non. Li difisil wi pou w twouve moun, jan de moun sa yo. Ou wè sa? Lè m t ap di w sa w te panse manti m t ap bay? Bon bagay wi. Li di m konsa lè m voye kòb yo, li achte sak se manje, sak diri, sak pwa. Pil bagay mete nan kwen pou l okipe Hermione pou mwen wi. Waw, atò konsa Hermione lajè sa wi cheri. Bon, lè m ba l apèl videyo la, e pa ti gwo non Hermione pral gwo. M ap kontan wè l. Li malad men, li malad men, oh, bon gen pwovizyon, li byen manje. Li byen manje cheri. Ah, degaje w pou voye yon ti kòb ale. Wou, m ap wè, wè, depi m touche laje, fè m sonje, matant sa twò bon, fò m voye kòb pou li. Ah wi, M ap fè sa cheri, m ap fè sa. Bon ti bagay. Konprann, m ap fè sa. Demen si Dye ve pandan nou pral travay. Wi. N ap tou pase fè transfè a. Ooh cheri. Bon, m kontan paske ou konprann, m vin pran nouvèl pitit la la kounya malgre l malad. Malgre l malad. Men kòmsi m konprann, m kontan sa. Pa gen pwoblèm cheri. Enben ok pa. M pral degaje m pou ou la. Banm al wè sa m a fè. Enben, al degaje w cheri, paske ou konnen nou poko gen sèvant, se ou k pou fè l. Ou oblije cheri. Oh, lè moun marye e konsa wi. Fatig ou non pa oblije. Oblije. Bon, Bondye pap kite bagay yo ret konsa cheri. Wi, se pa manti non bè. Ou konprann? Pa gen pwoblèm bebe. Enben ok cheri, m pral wè sa m a fè pou ou la. Wi cheri, dakò, degaje w. Dakò bè. Ok. M ap gad ti tele m la. Dakò cheri. Ok.